Wè depi tann dat sa, m ba l randevou pou l vini, li pa janm vini. Ou gen pou jwenn, se li menm k antò wi. Ou gen pou jwenn se li menm ki fin met moun yo tèt anba, li pa ka antre sou yo, l ap chache yon jan pou l antre sou yo pou ou. Paske fè yon fwaye pa fasil non. Lè w fin fè yon fwaye apre sa pou moun antre l kraze l ankò. Li pa fasil menm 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 non. Antouka m pa konn kòman bagay yo ye. M ap tann li travay mwen, e travay m ap fè. Ou konprann? Li ban m travay m sipoze fè travay. M ap tann li. Men m santi se yon bagay konsa wi. Bon, ki ba w randevou wi, li pa janm vini. Bonswa manmi. Salut bèl manman, kòman ou ye? Mwen anfòm wi, m espere w prè pou mwen jodi a, pa vre? Bon, nou te gen yon randevou epi se lè sa ou vini la. M pa t gen tan, m te gen anpil aktivite ke m t ap regle, sa pèmèt ke mwen vini a lè sa. Ok. Ou konnen mwen menm, m pa gen kou rate. E m pa janm pa M konnen sa, m konnen w pa gen kou rate. M pa janm pa prè. Men se sa k fè se ou menm mwen tcheke tou. Ok. Men dyaz sa. Talè yo. Wè avan ke ou deplase ansanm avèk li, w ap fite l sou 3 fwa. Si w al fè l plis, w al fè l mwens. Non, sa w di m nan e li m ap fè. W ap fite l sou 3 fwa. W ap di, ou devan, mwen menm dèyè. Epi tout fini. Ou wè depi w rive nan kay la, pa gen bagay pou y ap voye, pou y ap sesi, y ap boude bouch. Ou wè depi lè yo wè w tèlman yo kwè sa pafen an, yo sipoze kòmanse souri ba ou. Ok? Tankou te, kon tankou m te di deja, apre prèv. Wi, wi, apre prèv m ap vin peye travay la. Ou konnen tout bagay se apre prèv. Bon, si w pa veye tou sa, pa mwen menm non. E pa mwen k ap touche non. E pa avè mwen nan afè non kounya. Wi, m konnen sa wi. Ebyen ok bèl moun, ale. Ebyen ok, ou di m ap fite l sou mwen 3 fwa, pa vre? 3 fwa. Pa gen plis, pa gen mwens. 3 fwa. Ok. Dakò bèl moun. M ale wi, m a ba w repons, sa k pase, sa k tonbe. Pa gen pwoblèm. Pou ou wè pou mwen menm? Yo gentan ap tann ou deja. Se ou menm ki poko vini. Ok papa. Dakò. Gade ti pale kòmè a. Li pale byen dousman tankou ti inosan. E vre! Ou gen pou jwenn pitit mwen, li ka kraze yon peyi wi. Cheri, ou te sòti? Te deyò. Bon ti pafen m achte la wi. Pran sant li pou w wè. Se kòmsi m wè l gen sant gason. Wè sa pran sant pou w wè. Santi pou w wè. Oh. Men li santi bon. Wi m wè l vrèman santi bon. Ki destinasyon nan sa pou mwen? Oh. Ou vrèman bèl. Mete maton deyò cheri. Vin chita mèsi. Vin chita bebe pou m pale. Depi avanyè nou pa gen chans pale cheri. Wi. M dezole pou tout sa k te pase yo. M swete w konprann mwen e m swete w padone m tou cheri. Paske w konnen m pa ka viv san ou. Cheri. Wi bebe. Sensèman m te deja padone w. Paske m te vin pran le tan e le swen pou m te analize sa k fèt yo. O final, mwen reyalize ke se yon montaj ki te fèt. Oh mèsi cheri, mèsi. M konnen w renmen m, m konnen sa. Men, lèzòm mechan. Wi yo mechan anpil cheri. Yo bezwen mete nou dozado, yo bezwen kraze relasyon nou. Ou konnen yo jalou anpil de relasyon nou. Men, yo pap kapab. Non yo pap kapab. Atò pou moun pran le tan e le swen pou l al fè divès, pou l ap kreye yon bagay, pou l kapab fè divèsyon nan relasyon nou, pou l kapab mete konfli nan relasyon nou. O gran jamè cheri yo pap ka kraze relasyon nou. Nou la pi rèd, nou la nan boul zye yo, nan boul figi yo. Bon, m swete ke. M fè manje kite pou ou wi papi. Mèsi cheri. Ki manje ou fè la? Bon m fè diri a sòs pwa a legim, manje ou renmen anpil la. Oh, mèsi bebe. Ebyen mwen montre. Deyò. Ale non, al repoze w. Benyen epi m ap vini. Dakò cheri. Ok baby. Koupe non, stop.